It's Louko Teso. Zanmi m, si w ta bezwen youn nan pi bon studio nan vil Pòdepè pou vin record mizik ou, li pa lòt ke Yaweh Studio Record, ki etabli kò li sou pon nan Grigri nan vil Pòdepè. Lè w rive anndan an, W ap trè konfòtab, w ap jwenn yon sal datant, ok, ki tou klimatize, kote ke w ap konfòtab, ok. Maestro Million ap ba ou bon sèvis. Tout jèn nan vil Pòdepè, tout atis, tout moun ki ta bezwen, ok, fè yon pwomosyon pou kèlkeswa biznis, ok, elatriye, pou mete mizik ou deyò, vini nan Yaweh Studio Record, ok, ki etabli kò li sou pon nan Grigri a, ok, nan vil Pòdepè, vin pran sèvis pa w la a pri piyay. Mwen menm Louko Teso, lè ke mwen menm mwen bezwen, ok, vin pran sèvis pa m nan, mwen vini nan Yaweh Studio Record. N ap tann nou tout vini an foul nan Yaweh Studio Record ki etabli kò li nan Grigri, sou pon nan Grigri a, ok, vin pran sèvis pa nou an ki p ap chalè. Ay, se te Louko Teso.